Moun Guy Philippe yo, m ap tou pwofite di nou sa. Si lidè nou an ka viv an 2025, nou ap ouvè dyòl nou, n ap vin joure moun pou li e gras a Viv Ansanm. Ou mèt kontinye. Men menm, wè menm w ap pale, m poko ap avanse. Pa di plis, m ap pale, m poko ap avanse. Si Guy Philippe vivan, si Guy Philippe vivan men l chita Pestèl la, moun k ap koupe, koupe lage. Si Guy Philippe vivan, Jodi lendi 22 septanm 2025 lan, se gras a Viv Ansanm. Epi m ap gade m wè seri de, se, bon, ou konnen m pa vle di vye mo, m ap gade seri de rès moun sou rezo sosyal k ap vin ranse avèk mwen menm Barbecue. E se youn nan rezon tou ki fè w wè depi moun ou pa ka asime m pap mache ankò paske m fè l deja se sa ke m te mande si se pou m rerejwenn nan èske se rerejwenn pou m rerejwenn paske m te jwenn deja èske se rerejwenn pou m rerejwenn m pap mache m pap mache anba tab ankò. Mesye kite m kontinye mesye kite m kontinye Rezime revolisyon 3 Guy Philippe tou non tankou se kòmsi m wè nou pran Guy Philippe kòm le messi ki pral sove le pèp ayisyen. Lè nap pale de revolisyon ayisyèn e pa Guy Philippe tou non tankou mwen se de Guy Philippe. Kervens, Kervens kite Ralph pale lwen de la de sa wap di a Kervens monchè. Bon Kervens, mwen nan kwizin nan, mwen nan kwizin nan, lè yon ti vagabon rete sou rezo a wap ranse, men kote m vle vin avèw. Yon ti vagabon ret sou rezo a wap ranse, ou pa rann ou kont si wap mete lide w la anfas mwen e gen bagay mwen menm mwen te di l ankò lide a pa pale mwen menm mwen pap janm pale mwen sèlman te voye yon mesaj pou m di lidè a rele tout ti chyen l yo ki sou rezo sosyal yo di mesye pa atake babekyou paske sinon e sou rezo a nou vle fè l m ap tou gaye sou rezo a tou. Epi m banm kite Ralph pale. E m ap kite Ralph pale m pap mwen menm Babekyou san antre nan detay, san fè devlopman mwen sèlman di tout ti chen k ap kole dan bò pye m sou rezo a la ki sòti pou yo manje m sou fòs travay mwen m fè deja. Si Guy Philippe ka jodi a la vivan pou moun gen espwa sou li e gras a Viv Ansanm. M fèmen mikwo m Ralph pale. Mentnan, Mesye Guy Philippe rantre an Ayiti. Mwen menm pèsonèlman, yon nonm ke m batay pou li pandan plis de 6 an. E jodi a, se sa k fè m mal an Ayiti. E se chak fwa Barbecue ap pale de bagay sa a, li fè m mal. On moun tankou Prezidan Jovenel Moïse, se youn nan moun ki pa t konnen moun ki te kanpe avè l, moun ki te kanpe pou li. Li te plis ap chèche amitye moun ki pa t bezwen l. E m toujou pran egzanp sa a. René Monplaisir, asasen Lavalas, depi sou Aristide jis pase sou Préval, pase sou Ariel Henry. René Monplaisir, prezidan Jovenel Moïse te pran malonèt, chen pa t fè kochon nan men l. Alò ke te gen moun ki t ap tiye tèt yo, kraze kò pou prezidan Jovenel Moïse, fanmi yo an danje. Mwen pèdi non m, m prèske pèdi repitasyon m pou Jovenel Moïse la. Pa yon fwa l pa t janm mande on lè pou l te kominike avèk mwen pandan ke tout kabinè Jovenel Moïse te konn ap swiv mwen sou rezo sosyal yo e jiskaprezan. Mentnan, nèg yo te konn, nèg yo gon pratik politik an Ayiti, y ap chèche antann yo avèk enmi yo, ki yo menm gen de patwon ke yo p ap janm vin zanmi w akoz de patwon sa yo. Ok, alò ke moun k ap goumen pou yo, yo pa janm antann avèk yo. E se sa k fè tou, prezidan Jovenel Moïse, m pa konnen, yo di l mouri, se yo k konnen. Mwen m pa t la, m pa wè kadav, m pa wè anyen, m pa wè antèman, m pa wè anyen. Se yo k konnen. Men se rezon sa ki fè prezidan Jovenel Moïse li pase jan l pase a. Paske byen bonè aprè l fin rive o pouvwa, li te plis ap chèche lamen moun ki pa t vle wè l yo. Mesye Guy Philippe retounen an Ayiti, je dis bien retounen an Ayiti, an 2023, novanm 2023. Mwen menm pèsonèlman, mwen se yon ewo dan la batay pou m defann Guy Philippe. Depi 5 janvye 2017 pou jis rive lè Guy Philippe, m pa konn rès bagay yo, men pou jiskaske Guy Philippe retounen an Ayiti an novanm 2023. Arive an Ayiti an novanm 2023, Guy Philippe ki te konn ap pale avèk mwen 4, 5 fwa nan yon jounen, pandan l te nan prizon. Guy Philippe la a New York, li nan prizon, nou pale 4, 5 fwa. Li travèse Oklahoma, nou nan telefòn 3, 4, 5 fwa pa jou. Guy Philippe travèse Pennsylvania, nou nan telefòn 3, 4, 5 fwa pa jou. M fè tout sa tout moun te konnen m te konn fè. Jodi a gen verite fò n konnen, gen bagay nou pral konnen. Paske nou pa kapab. Ralph, Ralph eskize m wi, m konnen ou te gentan lage. Se yon grenn ti pawòl m ap di sou sa w di a. Yon grenn ti bagay silvouplè. Men fò w ban m otorizasyon. Ou mèt ale chèf, ou mèt ale. M ap pale ak, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, m ap pale ak Guy Philippe depi lè Guy Philippe nan prizon. Klè. M ap pale a Guy Philippe. Guy Philippe, m ap pale avè l depi lè l nan prizon. Kounye a m ap gade m wè ekip ti chyen sou rezo sosyal la vin ap ranse, vin ap joure. Kalma, kalma chèf. Kite, kite, ou mèt avanse. Mwen menm tou m ap pale avè l depi l nan prizon. Ane de verite, m ap bay verite, m ap pale, m ap pale verite jodi a. M ap pale verite jodi a. Sa w di la, ou konnen l pa enfòmasyon pou mwen, l pa nouvèl pou mwen, Ralph Laurent konnen. Mentnan, lè mesye Guy Philippe pral, aprè jen 2018, lè ke mwen te fin fè, se mwen sèl ki te fè sa, m te fè yon leve de fon patriyotik pou Guy Philippe. E si m konnen m te vòlè 10 dola ladan l, m te manje 10 dola ladan l, ke fyèl mwen pete kote m chita la. M te ranmase 4250 dola pandan ke te gen plis pase 3000 moun ki te di m y ap patisipe. Mwen te espere lè sa a nou t ap kolekte 100 000 dola ameriken pou n voye bay Guy Philippe pou l ale nan sa yo rele trial, pou l al, pou l al tribinal, pou l al plede non, non koupab. E rèv nou se te sa l te ye pou Guy Philippe pa t plede koupab. Se li k konnen pou ki sa l te plede koupab. Apati de jen 2025, padon, 2018, jiyè 2018, out, septanm, m vin pa janm tande moun yo rele Guy Philippe la ankò. Mwen, lajan sa m te voye l bay Junior Maxi ki nan New York. M gen resi a la jiskaprezan. E yo te eseye itilize sa pou sal non m. E ex madanm mwen ke m te vin divòse avè l alafen, te gen pwoblèm avèk mwen, li te itilize, paske mwen m toujou fè tout afè m nan transparans. Lè m pran tout sa m pran sou kont an bank mwen, chak sa moun voye ban mwen m ap poste l sou rezo yo. Ex madanm mwen ta pral sèvi avèk sa kont mwen, paske l te gen pwoblèm avè m, l al itilize l nan tribinal. Li pa di se pou yon patriyòt, li pa di se pou yon senatè ki nan prizon, Ayisyen ki nan prizon, ke m t ap mennen batay sa, ke m t ap fè kòlèk de fon sa. Li di m ap mache kase ponyèt moun nan rezo sosyal, m ap fè lajan. Al itilize kont mwen. M pral di nou sa m sibi pou Guy Philippe. Mentnan, apati de moman sa yo m vin pa tande Guy Philippe ankò. Se James Pierre sèlman, se avèk James Pierre Guy Philippe ap pale, se avèk yon seri de lòt moun. Men m pral konprann tou, se paske Gon seri de moun kap bay Guy Philippe kout lang nan prizon tou, pandan l nan prizon an sou mwen, kòman paske mennaj Guy Philippe map site non l ki se Sabrina ki te responsab branch Digicel nan Jeremi, fout mwen w malonèt, chen pa fè kochon anndan yon gwoup WhatsApp ki te gen mwen menm, Sabrina, Junior Maxi, Ambert Philippe ki se frè Guy Philippe. Ebyen dam sa paske m tap sipòte prezidan Jovenel Moïse, li fout mwen malonèt nan gwoup la, li di m paka ap defann Guy Philippe pou m nan Jovenel Moïse. M di l, m sonje lè sa m te di l, pa ni Guy Philippe ni Jovenel Moïse, pa gen youn ki konn met manje nan asyèt mwen. M se yon patriyòt ayisyen, m se yon aktivis ayisyen k ap goumen pou libète peyi m, k ap goumen pou souverènte peyi m. Donk m ap fè, Guy Philippe pa peye m pou m fè travay pou li. Mwen sipòte Guy Philippe paske se yon senatè de la Repiblik ke de nèg fè vagabondaj yo, yo pran l, yo imilye l jan yo imilye l la, yo voye l nan prizon aletranje, kòm yo te fè Toussaint Louverture. Mwen kontinye batay. M pral pase de 2018 a 2021 m pa janm tande moun ki rele Guy Philippe la nan telefòn. M pa janm tande moun konsa ankò. Moun ap rele m y ap di m men sa k pase n pa janm tande w pale a Guy Philippe. Nou wè l bay entèvyou, nou tande James Pierre, nou tande sesi, nou tande sela. M di a, m pa konnen. Senatè a kapab ap regle zafè pa l. Men m te gentan konprann. Paske lè m te nan gwoup la, ebyen mennaj Guy Philippe la te di m m pa gen dwa ap site non Guy Philippe si m nan Jovenel Moïse la. M te pran yon ti tan, m rale kò m tou dousman, tou dousman, tou dousman jiskaske m di mesye yo, mesye m ap kite gwoup la, m pral kontinye goumen pou senatè Guy Philippe, paske se pa pou Sabrina m t ap goumen. Lè Garry Pierre Paul Charles vin bay pèp la manti, vin di pèp la ke l pale avèk avoka Guy Philippe, paske lè mouvman yo tanmen nan tout peyi a, Okap kòmanse ap kanpe, Gonayiv kanpe, Jeremi ap frape, Pòtoprens ap desann devan anbasad amerikèn pou y al manifeste. Yo itilize Garry Pierre Paul Charles pou kraze mouvman kont Guy Philippe la. Mwen repete l ankò, Garry Pierre Paul Charles, ke yo t al pran Guy Philippe anndan radyo l la, l te fèmen Guy Philippe anndan jiskaske l fè pran Guy Philippe la. Menm Garry Pierre Paul Charles sa a, se li ki ta pral kraze mouvman kont Guy Philippe la kèlke mwa pli ta. Lòske Garry Pierre Paul Charles vin di pèp la, li pale avèk avoka Guy Philippe, avoka Guy Philippe la voye mesaj bay pèp la, li mande l pou yo sispann manifeste, pou y al devan anbasad la, sinon y ap bay Guy Philippe yon pèn ki pi lou, alò ke sa pa egziste okenn kote nan mond lan. Menm si yon moun te pi gwo bandi, pi gwo gang, pi gwo teworis, pi gwo trafikan nan mond lan, yo arete l, se nòmal kapab gen moun ki kanpe pou li, se nòmal kapab gen moun ki manifeste pou li, li gen moun li te fè byen. Sa pa egziste okenn kote. Epi Garry Pierre Paul Charles vini, li kraze mouvman an. Epi Jeantel Joseph ki te nan tèt mouvman an pral pran yon djòb nan men rejim ekip Privert la ki yo menm te livre Guy Philippe. Jeantel Joseph pral e ou pral wè m te montre nou yon videyo anndan CEP a kote Jeantel Joseph t ap kominike a nèg ki t ap fè filati pou pran Guy Philippe yo. Jeantel Joseph te an kominikasyon jestyèl avèk nèg yo e nèg ki te anlè nan balkon yo e nèg ki te adwat Guy Philippe e nèg ki te agoch li e nèg ki te dèyè l. M te pwouve sa m te montre sa, demontre sa. Jeantel Joseph pral pran djòb, se depi lè sa Jeantel, fò nou konn, yon pakèt moun k ap pale nan rezo yo k pa konn yon mèrd, jodi a k ap joure moun pou Guy Philippe, nou pa konn yon mèrd, se mwen k pote chay pou Guy Philippe, ok, e m pral demontre nou kòman nèg an Ayiti blofè, nèg misye kounya Gary Pierre Paul Charles kraze mouvman an, pèp la pè pou yo pa bay Guy Philippe yon pèn ki pi lou, pèp la kanpe, Jeantel Joseph pran djòb epi pa gen mouvman ankò pou mande, pou denonse jan yo pran Guy Philippe yo pati avèk li a. Mentnan m pral fè tout ane sa yo m pa tande Guy Philippe. Ce n'est qu'en en septembre 2021, la m soti an 2018, 3 ans plus tard, en septembre 2021, m gon nèg ki ekri m nan telefòn mwen. Misye di mwen, on nèg ki konnen batay men.